jodi a? Kote Don Kato jwenn kòb? Kote Ayiti ki ka fè moun rich nan politik? Fò pa fè sa. Kato pa fè sa. Se analiz k ap fèt. Don Kato pa konn sa pou l fè ak kòb. Non, brother, se analiz k ap fèt. Konbyen yon senatè ap touche an Ayiti? Konbyen yon depite ap touche? Ayiti se sèl peyi ou wè jèn nan pa bezwen al lekòl, depi l rantre nan politik, demen l rich. Tèlman gen kòripsyon. Tande m se mwen k ap pale. E se pa Don Kato sèlman. Kit se Michel Martelly, kit se li se Don Kato, kit li se Youri Chevry, kit li se whatever moun de, depi w rantre nan politik Ayiti, se nan kòripsyon w rantre. E w pa ka clean. Tande jan m di w se mwen k ap pale. Èske mèt fò tande yon, èske mèt fò tande yon voice? Pou pa di sa Don Kato m gen pwoblèm. Se pa Don Kato sèlman. Se kèlkelanswa, ou wè se Michel Martelly m toujou ap pale de li. Kèlkelanswa se Michel Martelly, se Don Kato, se whatever moun li a depi w rantre nan an Ayiti se nan kòripsyon ke w rantre. Ban m fè w tande yon voice. Pase l m ap tande cheri. Ok. Mwen menm mwen pa gen anyen kont ou. Si m te gen yon bagay kont ou m pa t ap ba w pale nan emisyon m. Bon, yè swa yo di m ou pale anpil, bon m ap gade la pandan telefòn nan nan men m nan. Mwen wè de bagay ki ekri la. Pierre Esperance sanble fache paske ou di Sanon e te pran nan emisyon. M pa t ap di sa non. Si m te wè se yon lòt moun ki ekri l. Men kòm mwen wè se nan pwòp platfòm ou sa ekri, e sa k fè m pale sou sa. M pa. Ok. E sa se lè w te fin pale nan emisyon Roody, lè w te di se Pierre Esperance ki fache. Ou panse Roody Sanon se tchoul Pierre Esperance tout bon vre pou listwa e pou laverite? Paske Roody Sanon toujou moutre w ke li menm li pa gen bòs, li pale jan l vle. Menm jan mwen menm, m toujou di m. Hein? Trè bèl kesyon. Avanse. Wi. So, ou, èske w panse Roody Sanon vrèman? Paske, ban m di w, jan m sot ba, ou toujou di ou pa gen pwoblèm a moun, ou pa gen, ban m tann ou. M la toujou, m la toujou. Gabo kite nèg la non men. Ok, ok brother, ok. Yeah frè m ou mèt pale. Ok, ou toujou di ke ou pa gen pwoblèm a moun, men èske ou panse Pierre Esperance se bòs Roody Sanon? M pa vle antre nan dosye ti kanè, nan tout dosye sa yo. Ok, ou ka toujou pale jan w vle ou menm, menm si m pa vle antre nan dosye yo. Men èske ou panse Roody Sanon ta va kite jan l ap kale kò l sou rezo a, e misye gen yon platfòm ki vrèman pwisan, ou ka pi pwisan sou entènèt men misye pwisan tou. Ou konprann? Donk, èske w panse Roody Sanon ta va ap fè tchoul Pierre Espérance vre e Pierre Espérance vin mete l anfas ou pou vin ap poze w de kesyon paske yo konnen ke ou byen ak Olivier Martelly, Martelly se tankou yon papa li ye pou ou, èske w panse sa yo se de bagay ke ou menm ou ta dwe, bon, gen moun ki gen ap di 200 pousan anba live la, yo konnen. Non, se mwen k ap reponn, se mwen k ap reponn. Ann avanse. Èske w konn wè kote m ap fè analiz sou entènèt la ki pa an favè Michel Martelly? Ou konn wè sa? M konn wè sa. Ou fè l toutan. Bèl bagay. Moun yo, gad kòmantè moun yo. Gad kòmantè moun yo. Moun yo, èske nou konn wè jan m sot ba konn ap fè analiz ki pa nan an favè Michel Martelly sou entènèt la? M konn wè l wi mwen menm. M konn wè l wi. Gad moun yo. Wè, misye di w wi. Misye di w wi. Misye, tout moun di w wi. Ok. Moun yo, èske nou wè, èske nou konn wè Roody Sanon konn fè analiz ki kont Pierre Espérance, ki pa nan favè Pierre Espérance sou entènèt la? Ki moun ki konn wè sa? Gon moun ki di m pa al lekòl wi janm sot ba ou wè m sanble moun. Gad moun yo, gad moun yo. Yo di jamè. Moun yo di jamè, gen k di non. Pèp la reponn a kesyon lan wi. Pèp la pa nan kaka avè m. Si m te konn, si m pat konn, si m pat konn ba Michel Martelly bwa kale. E m se sèl nèg on lè. Alezi la ou reponn mwen a pèp la. Men pèp, si se mwen ki pral reponn m pral fè twòp analiz. Twòp bagay, twòp bagay. Menm si se analiz k ap fèt. Ban m di w yon bagay. M se sèl nèg, on lè Michel Martelly fè m yon bagay, m t ap vwayaje a Sandro papa. Sandro di m papa l rele l, papa l di l konsa, pa pati jou sa. M gentan nan èpòt a Sandro. M pran entènèt la, m lave bouda Michel Martelly. Al mande moun se manti m ap bay. M di Michel Martelly, si se krak ke w sot pran nan mouda w, fè krak ou a pase kote l te, respekte jan m sot ba. M di misye, si se te pitit Apèd ki te pran Sandro Martelly, ki t ap vwayaje avè l, ou pa t ap janm rele l pou di l pa vwayaje ak misye. Ou konn sa k pase? Lè sa m t ap vwayaje avèk Sandro, m te gen yon malèt ki te gen yon 2 milyon dola ameriken nan men m. Pandan m ap pase èpòt la. Ou pa t ka ban m pote l pou ou? Ou pa t ka ban m pote l pou ou? Se yon bagay m ka fè w fè nenpòt lè. M chaje kòb monchè, m pa konn sa m fè ak kòb monchè. M chaje kòb, m pa konn sa m fè ak kòb monchè. M ap vwayaje ak Sandro. Men m pa ta renmen Melizier la non. Tande m frè m. M ap vwayaje ak Sandro pandan m ap pase èpòt la, Sandro sanble wè lè TSA ap foure kòb la, kè misye sote. Swa misye rele papa l, oswa madanm ni, fanmi madanm ni, m pa konnen, li di nan gyèt m ap vwayaje ak jan m sot bay la. E se yon bagay lò m ta pral a misye. Jodi a Sandro pa t ap janm gen pwoblèm kòb. Epi, m pa konnen si se papa misye k rele, si se madanm misye oswa manman madanm misye, yo di misye tounen. Misye cho nan èpòt la nan men m. Epi demen m moute live. M di Michel Martelly se yon ti vakabon ou ye menm. Si se te a pitit apèd Sandro t ap pati, ou pa t ap janm fè sa. Si se te a pitit vòb Sandro t ap pati, ou pa t ap janm rele l pou w di l sa. Se paske se yon ti nèg nwè m ye, se yon ti vak. Al mande moun yo si se manti m ap bay. Ou panse Martelly tchoul moun sa yo? Tande m se mwen k ap pale. Ban m di w yon bagay. M pa konn kiyès misye tchoul, kiyès misye pa tchoul. Men sa m te di a, m te di l. Mwen menm se nèg ki gen grenn nan mouda m e lè m di w m pa gen bòs sou entènèt la, m pa gen bòs sou entènèt. Ban m poze w kesyon janm sot ba. An bon pou m fini. Non, non, kesyon sa enpòtan pou mwen. Sa e kesyon pèsonèl pa m. M ansanm avè w, m ansanm avè w cheri. Tout tan m poko di w m prale, ou ret tann m poze w kesyon. Non, e se mwen k pou di w ou ale. Tande. Envite m ou ye. E mwen k pou di emisyon an fini. Tande m frè m. Gade men 2000 moun pa vle ale non. Tande m tande. Wè ou di sa non? Se pi gwo tchoul ki egziste. Nan demen map live la ankò 100 janm sot banm pap menm fè 10 moun. Ann avanse. Dodo. Wi. Lè w nan nesesite ou pa ka sensè. E se pi gwo erè misye te fè dènyeman an, misye te met bagay kanè sa a deyò sou tèt Pierre Esperance. Yo rekonèt sa. Yo rekonèt sa. Se yon gwo tchoul a yon ti tchoul. Men kòm ou di sa non, petèt Pierre Esperance gen kontak pase l, Pierre Esperance gen kòb pase l, l ap viv de Pierre Esperance, li vin parèt pi ti tchoul. Pierre Esperance ap fè tchoul blan, Roudy Sanon ap fè travay Pierre Esperance. M pral di w ki sistèm, ki estrateji Roudy Sanon itilize. E pèp la anrejistre sa, nou gen pou nou wè l paske Roudy Sanon pa ka itilize plizyè estrateji. Pou itilize plizyè taktik, plizyè estrateji, fò w al lekòl. Roudy Sanon men sa l fè. Lè Pierre Esperance bezwen fè, kòman fè sa Pierre Esperance konn fè ankò? Sa Esperance konn fè sou moun nan, kòman l rele ankò? Sa l te fè sou Babekyou a? E dosye oubyen? Non, e dosye wi, men l gon rapò. Rapò, ok. Lè Pierre Esperance bezwen fè rapò sou moun pou l elimine w. Sa l fè, li voye Roudy Sanon devan. Tande m byen. Tande m byen, se analiz k ap fèt. Thank you guys. Tande m byen. Se analiz k ap fèt. Lè misye bezwen elimine yon moun, li voye Roudy Sanon devan pou atake w. Lè Roudy Sanon kòmanse ap atake w kounya, lapolis pral met pye nan bagay la. Lè lapolis pral met pye nan bagay la kounya, Pierre Esperance pral fè rapò paske Pierre Esperance bezwen prèv e nèg yo pral fè moun temwanye sou. Tande m byen. E Pierre Esperance te fè sa avèk Guerrier Henry. Al mande Morvan, mande Guerrier Henry si m pa di l sa. M di Guerrier Henry, m garanti w DCPJ pral rele w. Mande Morvan si se manti ke m fè. Mande Guerrier Henry tou. M te gentan konn sa tou. Wè Pierre Esperance, wè ou di sa nou kòmanse nan bouda w. DCPJ pral rele w e nèg yo pral mete w enkonfòtab. Ou di sa non te di misye. Guerrier Henry, m ap batay avè w jiskaske w pa kapab ankò. E l batay Guerrier Henry vre, jiskaske Guerrier Henry pa kapab ankò. E gade w gade vre, ou wè DCPJ ap rele Guerrier Henry, Guerrier Henry vin an difikilte. Misye t al eseye fè l ankò avèk yon dezyèm nèg ki se Garry Pierre Paul Charles. Misye di Garry Pierre Paul Charles, m pa nèg ki fè ti batay. E m pral batay ansanm avè w jiskaske m jwenn zo grann ou. Li kòmanse frape Garry. Li kòmanse ap blage nan bouda Garry. One phone call. On moun rele, se menm ekip yo, se menm vòlè yo. Ok? Fèmen le maje, fèmen le maje. Ok? Se menm ekip yo, se menm vòlè yo. Misye kòmanse ap frape Garry Pierre Paul Charles, Garry Pierre Paul Charles fè yon kout fil. Epi nèg yo chita sou menm tab. Ou pa janm tande Roudy Sanon ap pale Garry Pierre Paul Charles mal ankò. Brother, dè ke ou wè Roudy Sanon ap atake yon moun politikman, konn dcpj pral vin nan mouda l, konnen anbasad pral, rapò pral fèt sou li, misye se pou pèp Pierre Esperance li ye, lè w nan nesesite ou pa ka sensè, kay Roudy Sanon se Pierre Esperance ki ba li l, Ok, machin Roody Sanon se Pierre Espérance ki ba li l, viza pou pitit Roody Sanon, pou madanm Roody Sanon, se Pierre Espérance ki ba li l, nèg sa yo se yon pakèt nèg k ap kraze peyi a, k ap fè tchoul blan. E mwen di w sa epi se fini. Ok, sa vle di Pierre Espérance se yon nèg ki vrèman pwisan nan peyi a. Tande m, ou di yon trè bèl bagay. Jan m sot pase w ap reponn kesyon an, èske Pierre Espérance pwisan? Wi misye pwisan. Kounye a mande m sa k fè misye pwisan. Sa k fè sa? Ayiti se yon peyi ki chaje nèg ki nan koripsyon. Sa vle di, lè tout nèg nan koripsyon, Pierre Espérance se li ki gen kontra, kontak dirèk e pi gwo spy Ayiti gen la. Se li ki gen kontak dirèk ak anbasad amerikèn, anbasad de Frans, anbasad Kanada. Se li k ap bay nouvèl, se li k ap kraze Ayiti. Men kounye a frè m, tout nèg yo se nèg ki gen dosye. Yo konnen Pierre Esperance ka fè koupe viza yo nan segond paske Pierre Esperance gen kontak dirèk ansanm avèk blan. E gon nèg ki te konn fè l sa trè byen an Ayiti, tout nèg te kontak li. Tout boujwa te konn ap rele l. Tout nèg te konn, tout politisyen te zanmi l rele John Colin Morvan. Akoz de Rameau Normil. Se gwo analiz k ap fèt la. Analiz serye. E al mande John Colin Morvan m te di misye sa. M te di Morvan, kou Rameau fin ale, ou pral pèdi pisans ou nan boujwa k ap rele w, ou pral pèdi pisans ou nan nèg k ap fè fwod an Ayiti ki pran pòz zanmi w. Kou Rameau Normil ale paske Morvan se sèl nèg lè l ap takinen w sou entènèt Rameau ap vin nan mouda w kanmenm. On nèg pa ka pa zanmi Morvan paske depi w gen dosye, si w pa zanmi Morvan, depi Morvan kòmanse atake w, Rameau ap vin nan mouda w. Tande byen se mwen k ap pale. Paske se zanmi pèsonèl Rameau. Ok? Anben, se menm bagay la. Pierre Espérance gen kontak dirèk ansanm avèk blan. Ann di se Rameau ansanm avèk Morvan. Kounye a la bòdè, tout politisyen sa yo pi fò ladan yo gen dosye. Tout boujwa sa yo pi fò ladan yo gen dosye. Pa gen nèg k ap dakò pou Pierre Espérance al ekri rapò sou ou pou blan vin sanksyone w. Sa vin fè l pwisan. Paske l ap viv nan yon peyi ki gen koripsyon. M ap pale de Pierre Espérance chak jou. Èske l ka fè rapò sou mwen? M clean. Men, tande frè m, si w ap pale m de jan Pierre Espérance pwisan, ban m ret tann ou. Bon, de madanm mwen bezwen m ale. Gad yon bèl fanm, mesye. Kanm, kanm. Gen yon ti si. Gad yon bèl fanm. Ban m ba l yon ti love pou m ka fè yon 30 minit. Non, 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 pou la premyè fwa. Gad yon bèl fanm, mesye. Gad yon bèl fanm, mesye. E sa k fè w rele tèt ou milyonè a? E fanm sa? Pè Chabi, gad yon bèl fanm, Pè Chabi, mesye. Gen lavi, gen lavi. Wi, talè. Give it 10 more minutes. I promise. 10 more minutes. Wow. Langèt. Oh, ok. Pè Chabi vini cheri pou Pè Chabi ka wè senti w. M di misye senti w fen anpil, misye panse se manti m ap bay. Plat. Wow. Plat. Gade, menm kontre devan, chaje espas. Non, m wè sa. Chaje espas. Pè Chabi, senti w. Oh, èske w fè, èske w fè, yo mande pou m remove ou menn. Èske w ap remoute ankò? Tousuit. Ok, ok. Ban m remove ou, m ap remove ou, m ap remove ou, m ap remove ou, m ap remove ou. Ou wè jan yo mechan? Kèt menn. Ah, moun yo, TikTok cheri, poukisa la? Jan m sot ba voye demann ankò. E, wè la, m pa wè sa milyonè a fè la. TikTok, fò w respekte yon milyonè. Fò w respekte yon milyonè, TikTok. Ok? TikTok wap fè kaka. Ou wè jan yo mechan. Non e sa m di w. Non live sa ap ripote lontan wi. On live soti lan 6000 moun ou wè l desann vlip konsa. Moun yo pa dakò moun bay love. Tande e sa m di w. Moun yo pa dakò moun bay love. Men pandan se tan gen moun kap griyen sou TikTok lan la. Nou pral pran dosye Nice byen avan w ale. M konnen w pral ale. Dosye Nice byen li enpòtan. TikTok pa dakò moun. Gad on bèl madanm kem gen konsa. Non men, men, men. Yon bèl fanm ke m gen konsa TikTok pa vle m moutre madanm. TikTok pa vle m fyè. Non, se pa madanm nan k fè sa, se paske w pale de Pierre Esperance. Ban m tou poze w kesyon sa. Tande m cheri, TikTok pa vle m fyè de madanm mwen. Gad yon bèl madanm ke m gen, TikTok pa vle m fyè de madanm mwen. Non, men fò m di w, jan m sot ba w gen bagay lanmou wi. Se ti madanm mwen 2.5. Lè w di 2.5, yon goudou goudou? Non, tèlman l fen, tèlman l fen, 2.5. Men ou ka kase senti l wi. Gade, ban m mande w sa menn. Tande m cheri, gon nèg ki di m bave, an? Ou ta gon bèl fanm konsa k ap pase bò kote w epi w pa bave, ta m fout bave w kon. Yo, gade, jan m sot ba, wè live jodi a, son live, gade, gade, wè live sa, mande moun ki rikòde l yo voye l pou mwen silvouplè, paske mwen m pa rikòde l. Gade, wè, wè live sa, e pi bèl live m fè nan istwa TikTok. Gade, nan istwa TikTok se pi bèl live mwen fè. E mal, wè la, M live avèk milyonè a. M te ka di l met Roberto Carlos sou ling lan. M te ka di l rele Olivier. M te ka di l rele Vinicius. Men son chanpyon m anvi tande jodi a. M te ka fè w rele Yamin Yamal. M te ka fè w rele Yamin Yamal wi. Men, tande. Jan m sot ba. Ann fini a istwa sa a. Ou sot di m la, paske ou konnen mwen menm, m renmen ti politik mwen menm, paske se peyi m ap fè, se peyi m anvi goumen pou peyi m. Donk se pa m pè al Ayiti anpil menn. Paske m konnen grenn bagay nèg yo ap gen pou yo fè, an 2022 yo kidnape m fè 13 jou lan men kidnapè Janmsotba. 13 jou. Ayiti? Ayiti, nan Beladè. M al jwe Senmak, m pase pa Sendomeng, mwen rive Beladè nèg yo kidnape m, m fè 13 jou lan men kidnapè. Oh, m pa t konn sa non menn. Wi, li, non, l sou rezo menn, m ka ba w tande bagay sa la a, si w vle. Wow. So, nan tout radyo an Ayiti, gen anpil atis ki te poste l, brèf, m pa menm bezwen ret sou sa. Ban m di w, frè m, lè m ap tande w k ap pale de Pierre Espérance, k ap di Pierre Espérance pwisan anpil. Kiyès ou konn tande k ap di Pierre Espérance pwisan anpil? Non, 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 le monde, tout Ayiti, tout Ayiti. Men la m tande w tou ki repete l, ou di wi misye pwisan. Donk, ou konfime l. Ok? Kounya la, mwen menm m ta renmen mande w menn. An nou ta di mwen menm Pè Chabi. Mwen sèl espwa peyi Dayiti. Sèl espwa peyi Dayiti, se ta kanpe dèyè do Guy Philippe. Ou panse Guy Philippe ap ka goumen anfas Pierre Espérance? Tande m frè m, tande m. Pierre Espérance pa pi pwisan ke Ayisyen. Tande m byen. Waw, waw. Moun ki pi, brother. Ann avanse. Sa k pi pwisan an se Ayisyen ke l ye. E le jou ou tande bagay Ameriken, ou tande Ameriken pa konn gen pwoblèm a moun. Tande m byen. Demen, si pèp la kanpe yo di se Barbecue yo vle, demen w ap wè Barbecue nan Washington DC la ap bay. Ou pa menm bezwen fin pale. Ou tande sa m di w? Ou pa menm bezwen fin pale. Se pèp la k ap dòmi toujou. Ou tande sa m di w frè? Ki kote Pierre Espérance pwisan sa a? Sa Pierre Espérance ye? Se paske gen twòp kòripsyon an Ayiti. Ou tande sa m di w frè? Klè. Se twòp kòripsyon ki gen an Ayiti. Men le jou pèp sa ta vle met tèt li ansanm yo di se Guy Philippe. Blan pa ka anpeche Guy Philippe prezidan okontrè blan pral chita a Guy Philippe ok pou l negosye a Guy Philippe. Paske ameriken pa gen pwoblèm a ayisyen. E mwen ki di w sa. Ameriken pè ayisyen paske twòp moun sòt. Se la diplomasi, lè w pran politik se moun ki fè syans politik ki fè l. Tout moun ki nan politik Ayiti se yon pakèt moun sòt. Blan pa fè w konfyans. Paske li konnen politik la se yon syans ke l ye. Ou pa etidye syans lan. Kòman l pral fè fè w konfyans? E menm jan ou menm la a. Kòman ou pral negosye a yon moun ke, kòman ou pral marye a yon fanm ke tout moun ap di w ke l se bouzen? Pa gen rezon pou pran fanm sa pou marye avè l. Ou ka koupe l, ou ka triv avè l, men w p ap marye avè l. Men kite yon fanm nan zòn nan tout moun ap di w se bon fanm li ye, gade pou wè si w p ap pran l mete l nan kay ou. Enben se menm jan an. Blan se pa pwoblèm ke l gen avèk Ayisyen. Men tout moun ap di w Ayisyen sòt, tout moun ap di w Ayisyen ou pa ka fè l konfyans. Poukisa blan pou fè w konfyans ou menm? L ap itilize w, men l p ap fè w konfyans. Zo a m konnen fò al jwenn la madam, men avan w ale, m chita se mwen k ap plede poze w kesyon. Si w ta gen yon 3 vye kesyon pou w ta poze m la, e fò w poze m yon 2 vye kesyon tou jan m sot bay. M konnen w se yon moun ki fè 14 an, pa al twò fò avè m nan inivèsite a. Pa al twò fò. Ban m ti bagay bazik, ti bagay anba lavil. Brother, an jeneral, m ta renmen, m ta renmen w poze m yon de twa kesyon tou jan m sot bay. M poze w kesyon, e tankou m ta vle di w se yon live m ap fè avè w e kesyon m te vin poze w. Tande m frè m. E m pa vrèman gen kesyon pou m poze w paske mwen ou se yon nèg m analize anpil menm lè m te nan batay avè w. M wè se yon bon sòlda ke w ye. Sèl sa m ka di w, m ka di w mèsi menn paske w nan ekip jan m sot ba jodi a paske dè ke nou tout ka reyini, nou vin pi pwisan. E lè nou divize, nou tout vin fèb. Ok, jodi a la gen 2400 moun, ou gen 1000, 1200 ladann, gen 1200 ladann. Le jou nou divize, live la pap janm 1400 ankò, lap toujou ret 1200 paske se moun pam yo sèlman kap swiv mwen, se moun paw yo sèlman kap swiv ou. Sa vle di, sa m bezwen, se pou chak Ayisyen ini yo. Sa m bezwen se pou chak Ayisyen met tèt yo ansanm pou nou ka fè fòs ke nou bezwen fè a. Paske san ou menm m pap ka fè l, san mwen menm ou pap ka fè l, men ansanm avè w ke nou pral pi lwen. M pa nèg ki bezwen rive vit. M se nèg ki bezwen al lwen. E avèk nou menm m kwè ke m ka al lwen. E pou sa m ap goumen a ti jèn yo chak jou. M di yo konsa m renmen yo anpil, si e sèlman si te gon posiblite pou yo te ka itilize yon tès, ou di mwens fabrike yon tès pou yo te ka teste kè m, pou yo wè kòman m renmen moun k ap pase mizè, pou yo wè kòman m renmen moun ki ayisyen, pou yo wè kòman m renmen moun k ap pase mizè pou m retire yo nan lamizè pou m ka swiv yo, paske m te la, m konn ki wout ke m fè pou m moutre yo wout la, se sa ke m t ap fè. Anvan m ale, m ap di chak moun ki la, Janmsotba pa gen pwoblèm sou entènèt ak pyès moun, kèlkelanswa moun wè m ap bif avè l. Pwoblèm mwen se Ayisyen ki pa ka met tèt yo ansanm, ok, pou yo mande leta kontwole manje k ap rantre sou fwontyè a. Pou yo mande leta, paske dè ke w manje mal, li vin reflete sou ou. Moun ou wè ki gen bouton nan vizaj yo, moun ou wè ki, se e sa yo manje k repwodui sou yo. Sa k rantre anndan w, se li k sòti sou ou. Liv ou li, lè w ouvri bouch ou, moun konn ki liv ke w li. E menm jan manje ke w manje, lè moun gad po w, Moun gad kòw moun konnen ke ou son moun kap byen manje oswa son moun kap mal manje. Met tèt nou ansanm Ayiti se pou nou ke li. Nou sispann fè yo sispann fè yo imilye nou Repiblik Dominikèn. Sispann fè yo imilye nou Lafrans, Kanada, Etazini. Paske Arab la lèl vin Lèzetazini tout moun se respè ke l ba li paske yo konnen gen kòb nan peyi l. Se pa pou lòt bagay. Se pa paske Arab la pi bèl gason pase nou, li pi janti pase nou, se paske yo konnen gen kòb lakay li. Mond lan se lajan k ap dirije l. E dèk ou pa gen kòb, ou pa moun, pa gen moun ki respekte w. Pèp ayisyen, mwen di nou sa. Nou gon fòs ke nou pa janm konn ki fòs ke nou genyen pandan ke chak jou m live, m ap di nou ke nou pwisan, ke nou fò. Messi pat janm konnen si se Messi ke l ye. Men lè l wè moun ap rele anmwey, moun ap kriye, moun ap ba l siye, li kòmanse ap pran konsyans e konfyans. Anben se menm jan. Nou bezwen pil moun ki pou nou ap di nou son pèp nou ye menm jan ak tout pèp. Pa gen kesyon koulè vre. Pa gen kesyon ras vre. Pa gen kesyon paspò vre. Sa k fè paspò nou an fèb? Se paske Ayiti pa pwogrese. Le jou gen travay an Ayiti, le jou gen inivèsite, le jou tout ti jèn ka gen kat de kredi, le jou tout ti jèn ka gen kòb an bank, n ap wè n ap ka rantre Lèzetazini san viza. Tande byen, le jou Ayiti ap fonksyone, n ap wè n ap ka rantre Lèzetazini san viza. Kanadyen an pa gen foli al pase anba bwa pou l rantre Lèzetazini pou l al travay, paske peyi l ap fonksyone. Dominiken an pa gen foli pou l al viv Lèzetazini jodi a paske peyi l ap fonksyone. Franse a pa gen pwoblèm sa. Men poukisa nou menm, tout rèv nou, se pou n al viv nan peyi blan paske pa gen moun ki pi alèz ke lakay yo. Ou te mèt rantre nan kay Janmsotba ki gon kay yon bilyon dola. Kay la gwo. Men ou p ap alèz ke se nan chanm kay pa w la w te ye, paske lè w vle pete, w pete jan w vle nan chanm kay ou a. Lè w vle kaka, w kaka jan w vle nan chanm kay ou a. Lè lide w di w pa benyen, dòmi sou dra w jan w vle, ou dòmi. Men nan kay Janmsotba, ou gon fason pou mache, ou gon fason pou pete, ou gon fason pou itilize dlo. Tande Janmsotba. M renmen nou anpil. Klè frè m. M pale avè nou tankou se fanmi m paske manman m te konn ap fè travay m ap fè pou nou jodi a. Manman m te toujou di m al lekòl, pitit malerèz ou gon sèl fason ke w ka sòti se lekòl pou w ale. E l ban m rezilta pandan ke m te panse manman m se rayi ke l te rayi m. Manman m kale m pou m ka al lekòl. Manman m met moun kale m pou m etidye. Anben jodi a lè m ap di nou moun sòt, se paske mwen menm lè yon moun di m pòv lontan, m te batay pou m ka retire tèt mwen nan povrete. Lè yon moun di m pòv se pa rayi m te rayi l, men l te motive m. Lè m di nou pòv jodi a, konnen se pa imilye m ap imilye nou, se motive m ap motive nou pou m met lajan nan bouda nou. M pa ta ka di nou pòv, se yon ansyen pòv ke m ye. Se yon ansyen pòv ke m ye. M se moun ki fè, m se moun ki fè plis siksè nan fanmi m an jeneral. Si m fè l ou ka fè l tou paske m ap pale de li toutan. M se premye moun nan fanmi m k ap viv jan w wè m ap viv la la. E m se pi piti. Sa vle di si m fè l ou ka fè l tou, ou ka dè jodi a menm, ou ka di ou se premye moun nan fanmi w ki pral rich, ou se premye moun nan fanmi w ki pral vwayaje nan lemonn antye, ou se premye moun nan fanmi w k ap fè manman w pa travay a moun ankò. Men ki objektif M pa ka kite w ale, m pa ka kite w ale pou m pa poze w kesyon sa non menn. Tann mwen cheri, ki objektif ke w gen? Ki rèv ke w gen? Ki pwa lou w gen sou do w? Anpil moun jodi a fè siksè. Se paske yo pitit nan yon famiy kote tout moun ap imilye yo, yo oblije fè siksè jis pou pitit la. Yo travay 3 djòb, 5 djòb, yo envesti. Se pitit la ki te objektif yo ki fè yo fè siksè. Ki objektif ou jodi a? Ki pwa lou ou gen sou do w? Pwa lou m te gen sou do m se te manman m. Mwen kòman m pral fè manman m ap mouri nan yon peyi pou l pa konn li, l pa konn ekri, dan l ap fè bòkè, djòl l ap fè bòkè, l nan grangou, li nan yon kay kraze pandan ke mwen menm m gentan Kanada. Pwa lou m te gen sou do m se te manman m ke l te ye. Ou menm jodi a, poze tèt ou kesyon ki pwa lou ou gen sou do w? Ki moun ke w respekte? Si se madanm ou ke w renmen anpil, ou sipoze travay pou fè richès pou madanm ou pa kite w. Paske fanm, lè l ap soufri, arive yon tan li p ap kapab ankò e l ap oblije kite w kanmenm. Tande jan m sot pase mwen k ap pale. Anvan m ale. Ti jèn yo, m fè Fòs Akademi pou nou se pa pou lajan. Men m konnen ansanm avèk Fòs Akademi, lè n ap aprann trade, M konnen n ap jwenn rezilta. E lè nou fin aprann trade, m pral montre nou kote pou n envesti kòb nou. M pa janm pale met la. E lè nou fin envesti kòb nou, m pral montre nou kòman pou n rantre nan lò, kòman pou n rantre nan real estate, kòman pou n rantre nan achte kay, vann kay, konstwi kay. Lajan pa difisil. Se nou menm k ap fè tèt nou ditò. Paske nou pè pran risk. Pandan ke nou di, oh, m pa pran risk, m pa vle pou misye vòlè kòb mwen. Konbyen kòb ke nou pèdi deja? Kòb ou gen lakay ou a, kisa l ap ba ou? Kounye a, ou pran pi gwo risk ki egziste nan lavi w. Ou rantre nan yon kwafè, ou rantre nan yon barbershop, ou pa konn nèg ki pral koupe cheve w la, li gon jilèt anba kou w. Ou pa konn si nan moman l ap fè bab ou a, si l pa pral koupe kou w paske gon moman foli k ap pran l. Ou monte nan yon avyon, ou pa konn pilòt la ni an pent ni an nati. Pa gen anyen k di w jou sa pilòt yo te vle pou yo tiye tèt yo paske yo gen pwoblèm a madanm yo, yo sot divòse, ok, yo rayi tèt yo, yo di banm banm al tiye tout moun ki nan avyon an. Ou pran risk la. Men poukisa w pran pè pran risk avèk lajan w, avèk tan w, pandan ke lajan se ou k fè l, lè l pèdi w ap ka refè l ankò. Jèn yo, granmoun yo k ap soufri a, mwen di nou sa. M pa vle nou vin nan Fòs Akademi paske m renmen nou. Paske m pral fè nou rich. Si m te gen posiblite pou m fè moun rich, se tout fanmi m ki pòv ann Ayiti yo, se yo m ta pral pran pou m fè rich. Men m vle nou vin nan Fòs Akademi pou nou ka konprann ke nou ka gen libète pou n ap fè lajan lakay nou. E, si w vini w wè jan m sot pase blòf w ap bay, l ap bay, ou gon mwa ou ka retire tèt ou. Lòt bagay m pral di w. Jan w konn Ayisyen mechan. Jan w konn Ayisyen rayi jan m sot ba. Jan w konn Ayisyen ta vle wè echèk jan m sot ba. Jan w konn Ayisyen ta vle defye m sou entènèt pou m pa pi pwisan sou entènèt la ankò. Konbyen moun ou tande k ap pale Fòs Akademi mal? Zewo. Men konbyen moun ou tande k ap pale byen de li? Zewo. Paske yo pa vle pale byen de li pou pa vin rantre ladan l, pou pa vin lib finansyèman. Tande m byen! Tande m byen! Konbyen moun nou tande k ap pale Fòs Akademi mal deyò a? Zewo. Konbyen w tande k ap pale byen de li tou? Zewo. Zewo bare. Men dèke w tande Ayisyen p ap pale byen de yon bagay, se paske l bon. Dèke w tande Ayisyen p ap pale mal de yon bagay tou, se paske yo pa gen anyen ke yo ka di. Si jan m sot ba moun sa yo rayi m, moun sa yo ta vle wè m tonbe sou entènèt. Si Fòs Akademi te gon fay ladan l, tout live ou pase, ou t ap wè foto m, foto Fòs Akademi, moun k ap temwanye jan m sot ba scam yo nan Fòs Akademi, moun k ap temwanye ka di yo pa aprann anyen vre, m garanti w gon pakèt ti jèn la k anndan Fòs Akademi ki pa gen pwoblèm 100 000 dola ankò. Ki pa gen pwoblèm ti pyès yo koupe jodi a paske y ap fè kòb lakay yo. Tande m se mwen k ap pale. Ekri m. Eseye omwen. Plis 509. Bay rès la mwen. Plis 509. 46 09 46 68. Plis 509. 46 09 46 68. Pa rantre paske ou vle vin gade, ou vle vin rete nèt, men rantre pou vin gade pou ka al pale mal pou di ke se blòf m t ap bay. Si w sòti, m ap remèt ou kòb ou a. Plis 509. 46 09 46 68. Plis 509 46 09 46 68. Ekri m, m pa bezwen pou vin rete nèt. Moun ki ekri 46 69 la, pa fè sa ankò. M ap bloke w anba live la. 46.